yon latriye moun ke Pierre Espérance te pran met nan bagay ki te pase Lasalin. Moun sa yo vivan, y ap viv la nan site Choum, Ravin Pentad. Nou gen lis la la, men tout non yo la. M ap site de twa ladan yo pou nou. Gen Georges Emmanus k ap travay nan meri Pòtoprens. Georges Bekens, Dory Jean Rony, Pierre Jocelyn, Cynthia, Sophia, Sophie, Ti Madanm, Rita, Jean Louis, Maurice, Adeline, tout moun sa yo bèl e byen vivan, oubyen Pòs Machan, oubyen nan zòn Bèlè, oubyen ri Sen Maten, oubyen nan Pòtay Leyogàn. Ki moun ki te monte lis sa, daprè temwanyaj yon gwoup moun e ki prè pou al temwanye de sa, paske yo te pwomèt moun yo travay, lajan, djòb, eksetera, vwayaj. Se Pierre Espérance, Enol Florestal, sa e daprè temwanyaj moun yo, Duclair Fernando, m pa konn moun sa yo, men e non yo, Jeanty Manus. Donk se 4 moun sa yo, e temwanyaj ke moun yo fè de sa, e deja la nou di ke dosye sa deja nan men komisè di gouvèneman pou ke li menm li fè limyè sou sa. Donk nou estime ke Pierre Espérance se yon moun san non, san siyati, k ap sal imaj non moun, nou pa ka tolere sa. E nou gen egzanp sa l ap fè Shelson Sanon nan prizon depi 10 an. Nou menm jounalis, misye prèske gen menm laj avèk nou kòm jenn gason. Donk nou denonse sa, e ke sa n te fè ankò anplis de dosye Shelson nan, nou te ekri ministè lajistis, premye minis, kou de kasasyon, DCPJ, e CSPJ, BINUH, pou n di l gen yon jenn gason depi 10 an k fèmen nan prizon sou kontwòl, sou responsabilite Pierre Espérance. Avan dènye pwen an, n ap raple nou ke gen yon mesye ki rele Emmanuel Bissainthe ki te anndan yon asosyasyon, epi Pierre Espérance vin transfòme li an yon gang ki rele 4 pa 4, ki gen ladan li, pa egzanp, Lafaille Jean Duckens, Michel Gabard, Dormé, David Dormé, Emmanuel Bissainthe ki denonse yo, gen ti moto elatriye. Aktyèlman la, lapolis arete misye depi plizyè semèn. An palan de Michel Gabard. Y arete misye e yo jwenn sou telefòn li foto machin pa m. Plak machin nan ke yo fè devan an. Kòm Pierre Espérance te bay lòd pou nèg yo te fè, te anlve 10 moun, don mwen menm. Yo t ap kòmanse le 5 avril, kou a rate, yo jwenn sou telefòn misye foto a. E answit, yo jwenn yon ansanm denfòmasyon, e tout sa yo se Emmanuel Bissainthe ki temwanye yo nan yon konferans ki sou rezo yo, e nou tout tande l. Michelet Gabard se twazyèm pèsonaj nan gang 4 pa 4 ke Pierre Espérance ap dirije. Sa k pi enteresan nan dosye a, DCPJ tande Emmanuel Bissainthe pandan 3 zè tan, selon temwanyaj Emmanuel Bissainthe. Poukisa yo pa ka tande Pierre Espérance? Poukisa yo pa ka tande Lafarge Jean Duckens nan dosye a? Donk, e nan sans sa, nou di ke nou pote dosye a pa devan tribinal, pa le biais de commissaire du gouvernement. Pierre Espérance te fè kouri bri di Michel Gabard mouri nan prizon pou l te kache dosye a. Non! Misye vivan nan prizon, DCPJ ap ankete sou dosye a. E sa fè nou mande DCPJ pou l transfere dosye a pa devan le commissaire du gouvernement pou dosye a ale nan kabinè d'instruction.